Lonè, respè a tout moun ki sou chanèl mwen an, Frency 509 is back. Jounen an, jan nou ka wè la, ti videyo m pote pou nou an, se yon ti videyo sou kè kontan. Ok, men avan sa, w ap pral subscribe sou chanèl mwen an, envite lòt moun fè l tou, nou p ap regrèt. Jodi an m deside pale de kè kontan poukisa? Se paske mwen konstate ke anpil nan nou mete kè kontan nou chita sou yon moun oubyen yon bagay kèlkonk. Li pa konsa. Lavi a twò kout pou w pa ka rann tèt ou ere. Ou kapab. Ou kapab. Li pa oblije depi w pa gen lajan ou pa ka ri, ou move koukong. Li pa make sense. M ap pataje yon ti eksperyans avè nou. Ou wè strès, ou wè tristès, oh, m ap fè vè. Yo kapab fè w yon pakèt gwo mal. Mwen fè yon eksperyans dènyèman, sèt m te gen yon alèji avèk yon medikaman, m te vin gen palpitasyon. Men m tèlman te strese ces jours-ci, nenpòt ti bagay fè kè m sote, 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 epi m vin mal pou respire. M sonje m gen yon kouzin mwen, Grace, ki di m, fè tankou m vag, bat pou bliye sa, bagay sa yo. Epi mwen eseye. Plis medikaman ke m t ap pran, kounye a mwen nòmal. Mwen renmen fè ti videyo, mwen renmen fè foto, mwen fè l. Tout sa k ka fè kè m kontan, mwen fè l. Mwen renmen ekri tou, mwen ekri. So, lè kè kontan w repoze sou yon moun, a nenpòt ki moman moun sa ka fè w mal. Paske li konnen depi l pa la kè w p ap kontan, oubyen depi kè l pa kontan, kè w p ap kontan. Lè kè w repoze sou lajan sèlman, depi w pa gen kòb w ap malad tou. So, li pa make sense pou kè kontan w depann de yon bagay. M ka konprann, nou gen pwoblèm. Mwen m gen pwoblèm. Serye. Men, m tèlman konn enjoy mwen, lè pwoblèm yo vini, m sonje yon ti moman ke m te pase, li mete souri sou lèv mwen. So, stock souri nou, stock kè kontan nou dwe wo konsa pou lè tristès la vle anvayi nou pou n ka jwenn yon ti bagay pou n rekonfòte nou. Apati de jodi a, silvouplè, retire bagay sa nan tèt nou. Granmoun yo goumen depi kè yo pa kontan, oubyen yo gen pwoblèm nan kay la, timoun mèt ap jwe avè yo, al mete yon kò w chita yon kote. Moun sa gon grendon sansès konsa. Yo, li pa bon. Li pa bon ditou. Li pa ka konsa. E li pa sipoze konsa. Paske n ap rale maladi lakay nou. Gon pakèt maladi nou fè kounye a, se akoz de strès, se akoz de tout lasent jounen nou fè figi nou kankou se mòtye kay ebenis. Li pa bon, li pa make sense, fò n fè kè n kontan. Sa bon pou sante nou. Anfen, m konn gen pwoblèm wi, men m griyen dan m bay pwoblèm yo. M konn malad wi. Defwa yo konn menm di m konsa, ou pa malad vre non, paske tout dan w deyò. Depi m maten w griyen dan w. Men e pa vre. Paske m ka rete, kòmsi plis maladi a ap vin sou mwen. Pe enpòt w ap viv nan yon peyi stresan, pe enpòt w ap viv avèk yon moun ki ap strese w chak jou, chèche yon jan. Gon bagay kanmenm ki fè kè w kontan. Fè l pi souvan, l ap bon pou ou. Se te avèk nou Francis 509 ki renmen nou gran konsa.